M ap salye nou, m fè videyo sa jis pou m montre nou kijan yo fè yon pwolongasyon viza, pou m eksplike nou tou kisa k pwolongasyon yon viza. Pwolongasyon viza, se paske m te gen yon viza nan men m, lè m pale de viza, se pa sèlman lè l te sou paspò a, sinon kanè a fizikman nan men m. Mwen te gen kanè a nan men m, mwen pa ranpli kondisyon pou m mande viza definitif, mwen deside fè pwolonjman sa. Pwolonjman viza, li fèt de fason dijital. Egziste 3 pwolonjman pou kounye a sou paj website n te ye a. Pwolonjman viza tanporè, pwolonjman viza etidyan, pwolonjman viza sijè ak kontra. Pa egziste yon pwolongasyon pou viza reyinifikasyon familyal, non. Anndan pwolongasyon pou viza tanporè la, w ap jwenn viza reyinifikasyon familyal la, w ap jwenn viza pou moun ki fè yon timoun isit la, sa yo rele viza Paul Binkudo, w ap jwenn anndan viza tanporè la, w ap jwenn anndan pwolongasyon viza tanporè la, w ap jwenn tout viza sa yo. Donk, pa egziste yon pwolongasyon pou viza sijè a, pou viza reyinifikasyon familyal. Kijan l fèt? Li fèt de fason dijital, li fèt sèlman pou moun k ap viv nan rejyon metwopolitana. Si m ap viv andeyò rejyon metwopolitana, mwen dwe prezante nan Chile Atiende oubyen nan gouvènman, sa yo rele gouvènasyon kote m ap viv la. Se sèl moun sa yo, se sèl mwayen sa mwen kapab fè l. Si yon moun ap viv Ayiti, li te gen viza sou paspò l, li pa t gen kanè a fizikman nan men l, èske l ka fè pwolongasyon viza? Non, li pa ka fè l, silteplè. Se pou sèl moun k ap viv nan rejyon metwopolitana, li fèt de fason dijital. Pou m fè l, kisa m ap bezwen? M ap bezwen sa yo rele Clave Única. Pou m jwenn Clave Única, fòk mwen te gen kanè m nan men m. Se avèk kanè m pral nan Chile Atiende oubyen m pral nan Registro Civil pou yo ban m sa yo rele Clave Única. Clave Única se li menm ki kòd la, se li ki modpas la, se avè l m ap ka antre pou m fè l. Si m pa gen, mwen p ap ka fè l. Ann al gade avèk mwen kijan nou kapab fè pwolongasyon viza sou paj Extranjeria. Sa, m sou paj Extranjeria. Nou konnen deja, extranjeria.gob.cl. M ale kote ki di Trámites digitales, mwen klike sou Trámite digital, li ouvè fenèt sa ban mwen kote trámite yo parèt. M ap desann, m pral chache kote ki di Prórroga de visa, pwolonjman de viza. Men li, prórroga de visa estudiante, prórroga de visa sujeta a contrato, prórroga de visa temporaria. Prórroga de visa turista li pa nesesè, se pa sa ki enpòtan, se prórroga de visa tanporè la. Jan m te di a, nenpòt viza ou genyen ki pa viza sijè a kontra, ki pa viza etidyan, li antre nan kad viza tanporè. Mwen te di viza reyinifikasyon familyal, viza pou moun ki ansent, viza pou moun ki malad, tout sa yo antre nan kad viza tanporè. Viza pwofesyonèl, tout sa yo antre nan kad viza tanporè. Pa gen yon pwolongasyon ki egziste sou paj Extranjeria Online ki di pwolonjman viza reyinifikasyon familyal. Ya, se konsa w ap fè l. Si w ka gade, w ap wè anba chak pwolongasyon sa yo, touris la pa ladan l, clave única, clave única, tanporè la, clave única. Si m klike sou li, l ap ouvè paj la ban mwen pou m al fè l avèk clave única. Se poutèt sa m te di fòk moun nan gen kanè, fòk pou l kapab jwenn clave única. Se sèl mwayen sa li genyen pou l fè l. Sa nou sot gade a, se konsa pwolongasyon fèt. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.